mèsi. E mwen menm, mwen vle yon byè. Konprann? Pandan ke, ou konnen, manman w te rete fas a kay mwen an. M vin wè manman w, m tonbe e damou pou manman w. Ou konprann sa m di w lan? Ou konnen papa w. M konnen, m konnen papa. Pitit, manman de timoun sa yo, m te gen yon tifi, yon ti gason. Mèsi. M te gen yon tifi, yon ti gason. M ap di w, madanm nan kòmanse nan fè jalou. Ou konprann, depi yon jou li wè m kanpe ap pale avèk dam nan, avèk manman l. Li kòmanse yon pakèt bagay, vi m tounen yon lanfè. E premyè ti gason m te gen ansanm avèk li a, te kòmanse, li te nan laj 2 zan. Timoun 6 mwa jounen jodi a, m pa rekonèt li. Ti bebe a menm te apèn akouche. O, o, madanm nan tonbe nan yon diskisyon pitit gason m, li leve l ale. Mwen menm, kòm gason, neglijans, m pa janm chèche konnen kote madanm sa a ye ankò, avèk de timoun mwen yo. Mwen menm, sa k fè w wè bagay sa nan tèt mwen, ou wè m mare tèt mwen, m gon tèt fè mal ki pran m, gon zanmi m, otrefwa pase k ap pale ansanm avè m ki raple m de menm bagay sa w di m nan, li mande m, e timoun sa yo m te gen avèk dam nan, m pa konnen si madanm sa anwo avèk timoun yo, si l anba gason m. Sa boulvèse m anpil. Sa ki frape pòt sa la? Mezanmi zanmi m nan? Kòman w ye madanm? Bon, gwosè li vini. Ah! Ou menm ki fè sa, ou menm ki fè sa. M pa fè sa non. M mande pou ou wi. Men ou mande pou mwen, kounya si ke m pa t voye adrès la ba ou la, ou pa t ap janm konn kay la? Bon, bon m mande jis makout m pa konnen menm. Gad gwosè li vire m wè w. Ay beni, ou gen rezon te fache avè m. Bon bagay wi. Mizè timoun wap fèm pase chita pou m koze pitit. Banm chita pou banm koze pitit banm pawòl. Nap bay koze se pa sèl ou k pran mizè a non madanm se nou tout wi. Banm koze m. Timoun yo ou konnen m pa pase mizè ansanm avèk yo a. Wi madanm. Mizè timoun sa yo ap fèm pase nan peyi Chili. Hein! Eeyy! Mwen k pou ta ba w. Banm koze m madanm banm koze. Jounen jodi a ou wè tèt mwen, m ap panse bagay k ap pase ann Ayiti jounen jodi an, si timoun sa yo ann Ayiti, k ap mal pase epi nou menm n ap byen viv. Bon, se sa m te bezwen konnen, bon, ou pa konnen si timoun nan, si l Ayiti, si l pati. Men nan ka sa, ou pa t janm chache mwayen konnen ki kote manman an ye ansanm avèk. Sa vle di ou pa t janm rantre an kontak ansanm avèk manman an menm? M pa janm nan kontak avèk manman 2 timoun sa yo jamè jiskaprezan n ap di w la a m pa konn anyen de li m pa konnen si madanm nan ap viv avèk timoun yo si l p ap viv m di w lè zanmi m nan vin raple m bagay sa a sa kòmanse boulvèse m pou mwen sa k ap pase ann Ayiti jodi an si timoun sa yo ta rive ann Ayiti y ap al mal pase epi mwen menm Gade, m leve w, m peye, m fè edikasyon w nòmalman, epi pou timoun sa ap mal pase. Epi m pa t yon vagabon nenpòt kòman, m konnen madanm nan, l ap ban m move jan nan kay la, epi m vin wè manman w, m pale ansanm avèk li, asèpte ansanm avè m depi lè a, epi ou menm, ou avèk manman w tou, nou vin kite, manman w menm, bon, li antre Etazini, bon, mwen menm se yon moun, m pa konnen, m pa konn lavi m se yon pakèt bagay, si m kòmanse pale w de lavi m, pitit gason m, ou p ap ka konprann mwen. Jamè ou p ap ka konprann mwen gason m. Ebyen, nan ka sa la, papa, m ta konseye w chache gen kontwòl li, ou konprann? Chache gen kontwòl li. Sa k pou di w, sa ka rive la, gen dwa nan peyi a la ansanm avè nou, nou pa konnen. M pa kwè moun sa pa t gen mwayen dekwa pou yo te vwayaje. Ou konprann sa m di w la? Pa t gen mwayen dekwa pou yo te vwayaje. Bon, sa w di m nan yon gwo bagay. Men, moun sa yo m te kite yo Ayiti, kounye a nou menm jis kote nou ye la, m pa kwè. Mwen, sa w met nan tèt ou la, m gentan wè sa w met nan tèt ou. Paske ou rive nan yon nivo ou pral renmen, sa ka sèvi yon estrak pou ou. Sa vle di jodi sa yo toujou ba w menm pwoblèm nan? Menm pwoblèm. Bon, pwoblèm vin pi rèd paske yo vin gen, yo sa vin jènjan, sa vin demwazèl. Yo pa nan renmen madanm. Ah ah! Hey! Koze yo tèlman anpil, m pa wè kote pou m kòmanse. Sèm! Wouyy! Madanm o. Pou m di w. Lòt premye ti gason m nan, ki rele Sann nan, sa ou wè ki te dou, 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 pa t ka pale. M te toujou di w sa, se yon moun serye l ap fè a. Ok. Ebyen sè m, m konnen Sann jwenn yon moun ki pou leve maten an. Sann di se pa li l renmen. Men. Hey! Konsa bagay la toujou ye menm wi, se pou yo pa pran pwoblèm nan menm. Mwen menm pitit, ebyen nan menm bagay sa m ye la tou wi. Sè mwen! Wi, nan menm bagay sa wi. Mwen menm men, Sann mennen moun nan ba mwen la, moun nan gentan ban mwen lajan ameriken. Ameriken ou konnen bagay ki fè moun sou nan peyi a. Bagay ki difisil pou jwenn nan. Hey hey! Kijan w kontan? Ou bliye m? Oh, ou konn sa. Men sa ou konn sa tou. Ou ta bay de bouchon tou. E se afè ameriken m sa. Ebyen sè mwen, kounye a Sann vin ansanm avèk yon lòt koze li di m se pa fanm sa l renmen, fanm nan te renmen l, fanm nan te di l bezwen konn manman l, li mennen fanm nan vini la, se pa fanm sa l renmen, l gen yon lòt fanm. Li kraze w. Kijan w santi w? Ou pa bife avèk kèk bon kout pwen? Ah! Ou pa ba li? Mezanmi! Ou kapab. Sann, Sann tèlman serye nan sa l ap di a. Sann di m si m pa dakò fanm sa l ap pote ban mwen an la a, l ap kite kay. Alò, moun fou yo t ap dakò, mwen m konnen w p ap dakò. Bon dakò, sou sa tray mwen wi pou sa l ap pase. Non, se nòmal. Oh, oh, pou jan moun ap pran kòb ameriken, yon bagay ki si difisil. Ou wè kouman tout moun ap pati ap mache. Poukisa? E pa pou ti kòb vèt la? Paske gen moun, yo konn nan inivèsite, yo konn kwaze avèk yon pakèt lòt moun, yo kwaze avèk sè yo, yo pa konnen, kwaze avèk frè yo pa konnen. Men m pa ta renmen pou sa pase. Epi kote moun sa yo ye a tou, m pa kwè. M pa kwè jamè w ap ka fè rankont sa. Pa vle mete sa nan tèt ou tande gason m. Ebyen se egzakteman se sa k nan tèt mwen papa. Se sa m pa ta renmen. Se sa k fè wè jodi a la m vin la ansanm avèk ou pou ban m yon ti istwa de lavi w, de jan sa te ye. M esplike w deja pitit gason m, jan w wè m di w lan, m di w dam nan se t on dam Gonayiv. Epi mwen menm, m poko se nèg Nò m ye, dam nan se moun Latibonit la li ye la, li antre Latibonit li avèk pitit li, m pa konnen si lan ou konnen tranbleman de tè te vin pase 2010, m pa konnen tout bagay sa yo pase, m pa konnen si yo la, epi nan neglijans tou ki kòz m pèdi 2 timoun sa yo, ou konprann sa m di w la, men nan lavi, lavi gen revè ladan l, m pa kwè moun sa yo la. Men sa domine m anpil lè zanmi m nan ap di m bagay la, sa domine m. Shit man! Sa w di a, fò m te chache konnen vre men. Bon, fò m te chache konnen bon. Bon, m ap men tande, eskize. Tan tande, m ap mete ankèt tou. E m pa gen alyans avèk fanmi li yo an Ayiti depi yo konnen. Depi w wè w kite yon fanm nan move kondisyon, tout fanmi li yo bò do w. Wi, gen pil ladan yo wè k ap tye tèt yo nan Meksik la la, se pou yo ka rive Etazini pou lajan ameriken yo. Wi. Se ameriken yo ye pou sa la, si w pa fè anyen pou tèt jan moun pote ba w pitit. Gratis, moun nan pote l ban mwen. Ah mwen menm m pa tap dakò menm koze a mwen mwen menm bay sa sou zòtèy mwen pita pase avèl. Oh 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 sè mwen pitit koze pi rèd. Wi. Hey! E Taïcha menm. Banm koze toujou. Ah men tout pase vle baw pwoblèm. Mwen menm tou wè m gwo se gwo sanwont. Timoun yo se mizè yo pase. Men pase w ki fè w bèl la tou. Non, ou konnen depi lontan mwen renmen Yo toujou rele ti Ah, men ou menm tou gade. Bon, alò, ou ki mele vwazen ou menm? Pwoblèm pi fò wi. N ap lekòl pou moun pa konn afè nou. Ou pa konprann. Mwen sa. Wè Taïcha. Taïcha menm nan pa kite pitit nan li nan pa kite lekòl. Ou wè tout redi m ap redi avèk timoun yo. Sa ou redi. Ebyen. Blag se blag, men sa se verite. Taïcha menm bay Taïcha tout prensip m di Taïcha men ki moun pou pran. M konnen Taïcha vin ansanm avèk yon ti nèg pantalon ap tonbe sou li la, cheve trese. Woy! Manman, ou pran pitit. Bon, pran kantik ki te priye. E papa yo pitit fi sonje w? Papa timoun sa yo. Wouch, depi w wè yon moun pale m de papa timoun sa yo, ou gate sanm. Ou konnen m pa vle sa. Men, men, men fò m mande w, pase nan tout bagay sa yo pa blije ka kenbe yo pou kò w, fò w ta blije bay ti moso tou pou petèt li ta ba w menm son konsèy. Yo gen papa. Ah ben, ou pa t gwòs pou kò w, e pa mari w ye. Se te mari w te ye. Sè m, ou konn tout mizè m yo. Depi lè m te fin pran vye nèg sa a, m te kite nèg la, m te vini, m te pote m te vin lakay mwen Latibonit. Nèg sa pa janm swiv mwen. M pa janm konnen kisa nèg la fè. M pa konnen si l ap viv, si l mouri. M vann ti byen m gen, m vin, m antre isit ansanm avèk timoun sa yo Wi, la. bon, sa se bagay m byen konnen. Si te gen kòb, m t ap achte anpe nan bay yo. Ah, ou te konnen tout bagay. Wi, wi, wi. Ebyen, m janm pran nouvèl nèg. Men m pa konn jan m ta fè pou m ta mande kèk ansèyman pou m ta konnen si timoun yo la, si yo pa la. Epi menm si m ta wè Pitit fi m gen avèk pitit gason m nan, m pa konèt yo. Se sa k pwoblèm nan. Ou menm tou, ou mèt wè yo nan lari, e ou mèt wè yo, ou p ap ka konnen. Se sa k pwoblèm nan, gason m. Sa di m gen anpil pwoblèm nan sans sa a, wi, baz. E m ap panse sou sa, wi, gason m. M ap panse sou sa, ni nou p ap rete non. Kèt m te gen randevou avèk yon moun la a, e kòm ou te rele m pou nou vin pale, e m pa konnen. Men n ap, e m ap chache aranje sa. E kòm ou te di w ap mennen demwazèl la, m poko janm wè l. Sa k pase? Bon, e, m ap mennen li, ou konnen, paran l te yon ti jan t ap ba ti pwoblèm, men kanmenm, m ap mennen l. Enben bon, ou konnen, m ap di w yon bagay, depi moun nan pa konnen anyen de ou, li konnen se ti malere, pafwa li wè cheve w tout jounen trese, bagay. A bon, a bon w pa janm al penyen, sa k pase? M pral penyen, m pral penyen. Okontrè la, demen la, demen m ap tou al nan studio. Demen m pral nan studio la, m tou fè cheve a tou. Pou m repenyen, aprè sa pou m ka refè bab mwen. Men pa gen pwoblèm. Men sa, pati sa te plis enpòtan pou mwen. Men, jan w wè m di w la gason m, sèlman m konnen ou pa bezwen pè, sa w di a, sa p ap pase. M pa kwè sa ap pase jamè pou di konsa ou ta fè rankont avèk pitit mwen, epi sa ta vin dwòl. Kounye a kisa m ta pral di w? Kounye a jounen jodi a pou ta fè rankont avèk pitit pa m, ou pral kontan, ou konprann? Men sa p ap pase gason m. Men, n ap fin bwè ti byè sa a pou n ale. Ou konprann sa m di w lan? Se sa m te swete tou papa, paske m souvan tande jan de dram sa yo pwodui, ou konprann? M pa ta renmen sa pwodui bò kote pa nou. Dakò? Wi, sa bon, sa. Sa w di a, se bon, bon, bon konsèy ou ban mwen. Jan w wè m di w lan, m ap chache fè kèk rechèch pou mwen jan sa ka. Se sa. Kòm se mwen ki te di m ap peye pou jodi a, jodi a m Ah, pitit gason. Èske ou kwè, ah, men m pa ta renmen w al kraze kanè bank mwen. Non, papa, ou pa bezwen. Men ok, ou konnen tout bagay se sou non yo ye. Jis Ania, oh! Pa janm konn, m pa konn si Ah non, sa kite sanwont dèyè. Oh! Bon depi lè timoun yo te pi piti nan menm, li te pati a timoun yo, li pat menm swiv mwen menm kounye a, men timoun yo gwo timoun. Wi bon men yap baw pwoblèm. Oh! Nan kad sa la pwoblèm ou pap janm fini menm madanm. Pwoblèm mwen pap janm fini, bon mwen nèg sa m pa konn si l mouri, li ka mouri tou wi paske, konnen. Genlè w tap byen kontan si l te mouri. Bon m pa konn fè moun, m pa tap byen kontan men li pa itil mwen anyen, si l mouri l mouri non tout gen pou nou mouri. Mezanmi madanm. Sè mwen pa de kontan m pa kontan wè w non. Pou jan mwen jodi a pa te ka pase pou nou pa te wè menm. Lè w wè m ap pale avè w sou telefòn nan. Wi. Ou wè m ap m di w konsa ou di w ap vin lakay mwen m di w m pa rete menm kote a ankò. Ou wè m voye adrès la ba ou a. Se. Bon m manke pèdi la lè m rive anlè a la. Se pou mesye m jwenn nan wout la m pa rive ankò non. Oh fò ta ka restoran pa konn sa oh pou ta pèdi la. Ou konnen pafwa ou pèdi mwen la. Madanm. Oh map baw koze konsa ou pa bwè ti ji pou m ban m ti ji pou m. Ou menm menm konnen w te dlo ou pa janm ba yon bagay sere pou ba moun. Mezanmi non fòm bon bagay. Non fòm bon bagay sè fòm bon bagay. Madanm mezanmi banm koze letènèl depanse kouch kòb antre timoun yo pou nou wè si lavi a miyò timoun yo bay pwoblèm pase ki humm pwoblèm pap fini jezi pwoblèm pap fini ou ta di ou pran timoun nan ou pati avèy. Wap chache yon lavi miyò, li ta ranje kò, li ta gon ti pitye pou ou, yo pi mal. Kap touche. Sa fè konbyen? 2000 bòs. Dakò, pran mwen silvouplè. Jodi a bòs. Men, bon mwen, bon ou konnen mwen, kòm mwen la, konnen, fò, talè, talè. Ah, ok, dakò. Wi, alo, alo. Wi, sa kap fèt la? Eske tout bagay ok? Konbyen? 100 000 dola? E pa gen pwoblèm, map jere sa. Map jere sa. Konbyen n ye? Enben ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Enben dakò. M gen devan yon moun la, li di yon bizin nap fè avèk moun nan, nan di 100 000 dola, men lè m rive avè l map negosye ansanm avèk li. Ah ok. Bon, ou pat ko pale m de biznis sa tou non papa. Mwen se bizismenn m ye, ou pa bezwen konn tout bagay. Depi ou jwenn lajan, sèvi avèk lajan, ou pa bezwen, ou wè tout bagay sou non yo, ou pa bezwen gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la, ou pa bezwen konn tout bagay. Dakò, m pral deplase, ann ale ansanm, ou konprann. Pa bliye telefòn ou. Wi, fò m ta jwenn monnen an wi. M pap sou non. M swete sa. Dakò, mèsi. Dja. N ale. Enben oke pa. M swete ke. Non, pa bezwen bay tèt ou chay, tout bagay ap mache. Ooh Rose! Mezanmi Rose. Ariana pitit. Mwen. Bagay yo anpil wi sèm. Madanm. Bon. Mwen si m ta mete w chita pou m esplike w pwoblèm mwen la avè pitit fi m sa w te konnen an pitit. Mwen se le syèl m ap moute pa do la wi. Se pwoblèm y ap bay konsa menm. Mwen poukisa madanm? Poukisa? Ou redi, ou bat a timoun nan w rantre li pa vre? Se pou nou yon lavi miyò. M panse lè yo vini an, yo wè blan, yo wè kijan tout moun ap pote kò yo, yo aprann lekòl yo, epi y ap bat, y ap panse yon lè, y ap di a, fò m ede manman m, ban m aprann. E pa vre? Ban m aprann yon bagay, epi pou m rive lwen, jis pou nou ka pi lwen toujou ke kote nou ye a, paske tout moun la wè tout peyi a fin blanch nèt wi. Sè mwen, mwen menm lè w wè m ap pale avèk yo la, se granmoun lapès m ye, granmoun pale anpil m ye. Lè yo sot nan lari a, se bann yo fè sou moun. Oh oh! M tande se lajan m bezwen. Mezanmi, nan tan sa w ap viv la la, ou fin redi pase mizè ak timoun. Se pa pou timoun nan mete kò l on kote, epi ou menm men mizè w te konn pase yo, kounye a la ou menm lè w pa kapab ankò pou timoun nan okipe w. Madanm, bouch fè pitit se pou do l poze wi. Madanm. Mwen menm e granmoun visye m ye. Ou pa okenn visye bon nou redi pou sa.